monsieur le directeur. Bonsoir monsieur, vous êtes le bienvenu. Merci monsieur. Je suis Guy Claude. M se yon inivèsitè finisan an administrasyon. Mwen yon avi ke antrepriz lan ap fè rekritman, m pase depoze CV, silvouplè. Ok monsieur Claude, laisse-moi voir. Ok, ok. Mesye Claude, m wè CV. Men m panse m pa oblije kite w ale pou m pale avè w aprè. M ka tou pale avè w kounya. Ok, monsieur, c'est à vous mon attention. Ok. Mesye Claude, m panse li fasil pou w tou kòmanse travay apati de demen si Dye vle. Men se si w ap asepte avèk youn nan de kondisyon nou pral met devan w yo. E kisa, mesye? Ok. Mesye Claude, m wè w gen bèl figi. E ou mache byen pandan w t ap vin la. Mwen avè w, nou te ka gen yon ti pawòl ant nou de a. Ke mwen pran yon randevou ansanm avèk ou, m te ka chita pi pre w. Ou konprann? Kòman chita pre m nan, mesye? Nan ki sans? Mesye Claude, Mesye Claude, ou se yon inivèsitè e ou vin la pou kò w. Ou se yon gran timoun e ou konprann. Ok, kite m al pou dezyèm lan pou wè kisa w ap chwazi. Petèt ou ka pa chwazi sa. Menm ke si w te chwazi sa, li t ap pi bon pou mwen. E m gen yon konpatriyòt mwen anba ki gen menm antrepriz ansanm avè m, nan vil pi ba. M kwè w ka konnen l. Ok. Donk, antrepriz misye a mache trè byen. E depi kèk jou, m wè pa m nan ap fè fay. Donk, m ta renmen ou pran zam sa nan men m. Imedyatman, ou gen kontwòl pdg antrepriz lan, ou met dòmi nan je misye a jamè, antrepriz la li ouvè pòt byen laj pou ou, pou w vin travay e w ap gen 50 000 dola US an avantaj. Merci pour votre attention, monsieur qui m'a porté. Merci. Bonne journée, mesye Guy Claude. Sèlman se a sèl ou menm m pale sa yo. M ta renmen m pa tande chui chui sa yo nan lari a. Non, non, ça va. Bonne chance, mesye Guy Claude. Bezwen travay, n ap sere bouda nou byen di e nou pè met men nou nan san. Ou pa konn nan ki peyi n ap viv la. M redi wi pou sa m gen la.